Gen dot aspè lameri nou pral mache men nan lamen avèk la. Enkoni ki pa siyale a l'attention du grand public. Paske mwen menm pèsonèlman antanke medsen, m pa dòmi, moun ap telefone m adwat agoch, yo santi tèl bagay, tèl bagay, se konsèy m ap bay, se oryantasyon m ap fè. Donk, sa vle di ke il y a un problème public, il y a un problème général qui se pose avec le coronavirus. E se kounye a n ap santi l. Sa Leta dwe fè. Psikoz la, malgre ke genyen l, se sa k fè moun kounye a pa al fè tès, moun pa deklare l ba Leta. Paske depi ou deklare l, ou se yon pwen nwa, ou siseptib pou sibi lè konsekans enkonpreyansyon de popilasyon an ki pa konprann ke maladi tonbe sou tout moun, tout kategori moun. Moun k ap kouri, k ap boule boule la, li menm tou nan dwa vin malad. Yo pa konprann sa. Donk mentnan, pwoblèm sa nou dwe fè mentnan fas a reyalite sa, se kontinye edikasyon. Se pou Leta pran bagay yo an men seryezman, pran dè mezi senp. Se pa pale nan radyo pou di 5 moun pa kanpe. Sa, e pa sa. Voye fon ekip dòm, antre bò kote, bò kote, tout kote konnen gen moun, tèl, gen rasanbleman. Se pou konseye moun yo pran yon seri de mezi pou wè kijan n kab soti nan sa. Si n pa fè l, nou rete n ap pale nan radyo, n ap pale, n ap pale, n ap fè, n ap bay, n ap bay manje, n ap bay, non, non. Si n rete n ap blofe. J'aurais conseillé au gouvernement, au pouvoir en place, d'être très sérieux dans les mesures. Se pa nan tribinal pou ale ou pran lwa, di ou pral arete moun, ou pa nan, ou pa ka pran lwa, ou pa depite, ou pa senatè. Paske lwa penal la strik, ou pa dwa arete yon moun, ou pa ka jije yon moun pou kondane l, paske se kòd penal ki pou di l. La loi prévoit, se arete pa ka fè, pa ka voye lwa ale. Se le bon sens ki dwa dirije. Ale nan mache piblik yo, e kote moun ap rasanble, fè sa pou fè a. E mentnan, kite moun nan fè aktivite l nan machin nan yo, pa kite moun youn sou lòt pou ale kounye a, pou ale nan pwovens, se kòm rien n'était. Kounye a, bagay la nan Pòtoprens, nan pwovens, sou pe, sa ap rive, paske menm moun nan Pòtoprens la, se li k al nan pwovens. Donk, le danger est imminent. Donk, il faut prendre des mesures. Vwala, nou ap toujou pale kowona, egzakteman 6 è ak 2 minit nan maten, nou prale nan komin Tyòt, depatman Sidès peyi an, kote genyen de sitwayen ki yo menm ap mande otorite yo pou vin mete pou yo les centres de prise en charge, piske deja genyen plizyè moun ki trape kowonaviris lan nan awondisman Bèlans lan, sitou pandan tan sa pa genyen okenn sant pou resevwa malad yo. Joseph Jean Thomas se yon sitwayen nan komin Tyòt ki vle lanse SOS sa a bay otorite yo nan ministè sante piblik. Bonjour Jean Thomas. Bonjour Berrier, bonjour Pierre Renel, bonjour tout oditè, oditris Radyo Karayib k ap tande jounal Premye Okazyon. Alo Guerrier, fò m di w ke men m se Joseph Jean Thomas, youn nan sitwayen komin Tyòt ki vrèman ap viv nan mitan popilasyon an e depi lontan ki konnen bezwen ki wè yo. Men pou sa ki gen rapò avèk kowonaviris lan, mwen wè jiskaprezan popilasyon an pa mobilize ase, yo pa sansibilize a Tyòt. Donk, m pa konn si m an dirèk non, Guerrier. Jean Thomas. Ya. Donk, an reyalite, mwen wè si kowonaviris la vre egzakteman nan Tyòt, donk sa vle di se tout moun ki ap peri pa rapò a fason ke moun yo pa bay twòp enpòtans a sa. Donk, mwen menm, mwen wè vrèman se yon malè pandje. E piske si gen yon moun nan yon. Lè w di, Jean Thomas, lè w di moun yo pa bay twòp enpòtans a sa, sa vle di yo pa respekte prensip ki etabli yo, donk aktivite yo kontinye fèt san pwoblèm? Wi. Nou pa vrèman ka kwape de moun, piske sitou de moun ki rete nan milye rekile yo. Non, nou pèdi kontak ak Joseph Jean Thomas nan komin Tyòt ki t ap pale n de sitiyasyon an nan zòn sa a kote moun yo pa respekte prensip yo. Wi, pa egzanp, èske nou konnen gen mache piblik, genyen ki lòt aktivite konsa ki genyen, ki ap fonksyone, kontinye gen gagè, kontinye genyen lòt aktivite ki rasanble moun san pwoblèm nan Tyòt? Wi, Guerrier, jiskaprezan, youn nan tout sa w di yo, pa gen youn nan sa yo ki respekte. E anplis, lapolis li menm ki ta ka toujou gen zye louvri sou aktivite sa yo, vreman pa gen mwayen de deplasman pou fè moun yo on ti jan rete sou jan daktivite sa yo. Vrèman gagè fonksyonèl, mache piblik toujou fonksyone, e anpil lòt aktivite fonksyone, e pa gen vrèman ankenn moun. Sitou, ann pran egzanp, mwen menm mwen rete nan seksyon kominal Mamirant, dezyèm seksyon. Donk, moun yo se anba goumen mwen ye avè yo chak jou. Se mwen pa gen wòl pou m ap mobilize yo an tèm de responsablite Leta, men antanke jèn gason, antanke moun ki nan kominote a, e chak fwa moun yo gon pwoblèm, nan yon lè endi, yo toujou frape pòt mwen pou m ba yo sèvis volontè antanke sitwayen. Men tou, ann di pa egzanp, awondisman Bèlans ki gen 4 komin, 4 komin ki se Bèlans, Gran Gozye, Ansapit, Tyòt, Ansapit ki se yon komin fwontalyè, anfèt ki gen dominiken e ayisyen ki ap viv prè. W ap wè kote dominiken travèse vini Ansapit alèz san yo pa di yo anyen. Men ayisyen pa ka travèse pou ale Repiblik Dominikèn. Ann pran pa egzanp, komin Bèlans ki gen 7 seksyon kominal. Pa gen yon sant dizolman, pa gen ankenn kote si yon moun ta pran kowonaviris pou ta di ki kote l prale pou resevwa yon premye swen. Dezyèmman, ou gen de kazèk ki nan zòn nan ki pa gen ankenn mwayen nan men yo pou yo ta menm fè yon sansibilizasyon. Dèfwa menm kach nen yo pa gen pou yo ta bay moun. Paske pandan w ap sansibilize moun nan pou di l monchè oke fò yo respekte règ distansasyon yo, fòk yo pwoteje tèt yo. Men dèfwa ou pa gen yon kach nen ki vann 15 dola, 20 dola pou bay moun nan. Donk, lè n gade pa egzanp, pa gen moun, ou ta ka di moun nan mete yon mouchwa, men mouchwa se pa li menm vrèman ki sifizan, paske lè moun nan fin genyen l, donk ou pa wè kijan moun nan pral viv avè l. Pou di moun nan, anfèt, pa itilize l, men fò omwen ou ta gen yon grenn kach nen pou ba li, pou ta di men prensip etsetera. Lè w pran Tyòt Guerrier Dieuseul, Tyòt se yon komin ki relye tout lòt komin m sot site la yo, don Fon Vèrèt ladan l. Sa vle di gen 5 komin ki, anfèt, fè va e vyen nan komin Tyòt chak jou. Donk, moun sa yo, lè yo sòti Bèlans, yo pase pa Tyòt. Lè yo sòti Gran Gozye, yo pase pa Tyòt. Lè yo sòti Ansapit, yo pase pa Tyòt. Anfèt, se tout moun sa yo ki nan vil la k ap sikile. Lè yo ta sezi wè sa, si gen 100 moun nan Tyòt k ap viv, yon egzanp, w ap jwenn se 30 pou 100 moun, wi, ki yon ti jan itilize sa yo rele kach nen an. Men kounye a, ann pran yon komisarya Tyòt ki genyen 4 polisye oubyen 8 polisye k ap travay pa relèv, 4 ki fè 15 jou, 4 ki vin fè lòt 15 jou a. Donk sa vle di moun sa yo, lè yon popilasyon gen 36 mil moun anviwon, w a imajine w Guerrier, anndan komisarya a pa gen yon motosiklèt disponib non, pa gen yon machin ki disponib non. Sa vle di, si gen yon bagay k ap pase Mamirann lakay mwen, ou pral di m ke se lapolis w ap tann, ou pral di m se kazèk w ap tann. Kisa y ap ka fè pou moun sa yo? E jan m di w la, gagè fonksyone nòmalman. E legliz? Bon, legliz on ti jan o ralanti, paske yo konnen, anfèt, legliz la, pa rapò a jan bagay la ye a, yo pa twò fonksyone legliz. Men gen de moun ki fè ti aktivite yo an 10 moun dan la matine, etsetera. Donk, kounye a, mwen menm m ap mande m, m ap adrese yon mesaj solanèl o prezidan de la Repiblik, mesye Jovenel Moïse. Èske awondisman Bèlans, don komin Tyòt, li pa anndan repetwa peyi Dayiti? Èske prezidan sa a, prezidan m nan, pa ta dwe dote de Tyòt, de awondisman, de yon sant, si yon moun ta ka santi yon malèz oubyen ta gen yon sentòm, avan menm li ta ale Pòtoprens kèlkonk kote yo di ki genyen 2 sant yo, èske yo pa ta sipoze mete yon kote omwen pou moun ta pran pwovisyon, pou moun nan pa ta mouri? Paske mwen m di w m wè se yon malè Bondye, se yon danje, si yon moun vre, kòm m tande yo site gen 3 moun ki gen kowonaviris Tyòt, jiska mentenan nou pa ka lonje dwèt pou n di ki kote kiyès, men si yon moun vrèman genyen l, donk se tout lòt moun k ap rive peri. Mwen menm Guerrier, fò m salye de sitwayen konsekan nan peyi Dayiti. Si m salye yon sitwayen tankou direktè DGI a Me Raden Molan, yon moun mwen wè vrèman ki nan dènye moman yo, nou te gen yon pwoblèm wout nan Tyòt, vrèman nou pa t gen wout ditou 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 pa rapò a jan sa te ye. Men m te wè de materyèl ki vrèman t ap ban nou kèk kout pèl, omwen yon moun te pase yo plizoumwen pa rapò a jan sa te ye. Men pa rapò a gwo lapli sa yo, yo vin wout lan yon ti jan kraze. Donk vrèman, ou wè gen de sitwayen ou wè ki vle bay patisipasyon pou kominote a ta vanse. Ok, Jean Thomas. Dieu seul ankò. Wi, Guerrier. Wi, ann gade si n ta fini. Koulye an, èske gen dispansè oubyen m sonje mesaj enpòtan, se ke nou bezwen yon sant de priz an chaj nan awondisman an, paske pa genyen. Pa genyen ditou, Guerrier. Genyen dispansè, genyen sant de sante Marie Madeleine. Sant sante de Marie Madeleine nan li menm, e vrèman kòm poko gen de ka pou n ta di ki ka resevwa, men nou pa konnen tou pa rapò a jan bagay la ye a, Si gen de moun ki ta gen de ka, si yo al nan sant de sante a, èske vrèman y ap jwenn swen ki nesesè a deja o preyalab? Èske genyen l? Pa genyen l? Paske gen de moun, e ou konnen jan maladi a ye, gen de moun ou poko janm konnen si gen moun ki gen yon ka, èske si gen de medsen ki wè l, yo p ap kouri retire kò yo tou, yo menm. Donk mwen menm Guerrier, sa m vle di avan pou m fini, Guerrier, si w ta fè yon kout tèt pou gade figi peyizan ki nan wout Fò Bèlans, wa imajine w de nan sezon sa k sot pase a, tout jaden pèdi konplètman. Lapli a ki pa tonbe a fè moun yo pa gen anyen nan jaden yo pou yo manje, ni yon ti mòso yanm, ni yon ti moso bannann, sa vin trè trè chè. Pa genyen pwa kongo. Pa genyen anyen pou moun yo sibziste. E gouvèneman sa a ki te pwomèt peyizan sa yo 3000 goud, ki fè chak jou depi gon mesaj ki fè blenn sou telefòn moun nan, li la li anvi frape pye l atè paske machin te ka menm frape l, l ap gade si pa mesaj 3000 goud. Guerrier poko janm gon moun nan arondisman Bèlans sa a mwen menm mwen konnen ki benefisye kòb sa a ki ta di on fwa l te benefisye l. Donk sa vle di, mwen menm kòm mwen wè jounal Premyè Okazyon se yon, li rive nan zòrèy tout moun, m panse premye minis la ap tande l, pwofesè Joseph Jouthe, e prezidan repiblik la, minis enteryè la, minis afè sosyal la souple, fè yon ti panse sou Tyòt, gade lavi moun Tyòt kòman yo ye la a, si Guerrier moun Tyòt on moun ou ta ap vini la a Guerrier, moun Tyòt depi l wè se yon enkoni li fè l pike, li panse se bagay w ap pot pou li wi Guerrier, paske bagay la vrèman pa bon. Mwen menm kote m ap pale avè w la m lakay mwen Guerrier. Lè m pran lari a, gen de zanmi m ki rekonèt mwen, de ti granmoun ki konn ap vin mande m sèvis nan sans se pa mwayen non, men ki konnen petèt lè yo wè yon tomat, petèt yon tomat ki ka bay yon bourad, ki ka ede yo sou yon kòb. Lè moun nan gen yon blesi Guerrier, se mwen pèsonèl wi ki konn panse moun nan. Se mwen wi ki konn pran moun nan mennen l lopital. Pou bagay akouchman fanm ansent nan zòn sa a Guerrier pa gen wout. Se mwen menm dèfwa k ap fè entèvansyon, imajine nan arondisman Bèlans Guerrier, se yon sèl kann, machin kann ki fonksyone, men se gangoze machin sa a ye, kote machin sa a lokalize l la pa gen siyal, dèfwa lè moun gen konsa chòs pa gen. Dakò. Mèsi anpil Jean Thomas, mèsi anpil paske ou konnen fò n bay anpil lòt moun di yon mo sou zòn yo. Mèsi anpil. N ap raple Lavale Jakmèl, antouka komin Tyòt genyen 3 ka, Marigo 2, Bèlans gen 2 ka, Benè gen yon ka. Wi, wi, mèsi anpil. Mèsi anpil, se mwen pou remèsye ou. M panse ke fwa a gen pou l rive epi gouvèneman an fè sa ki nesesè. Dakò, mèsi anpil. Bon, m gade, m t ap gade chif yo, men sitwayen ap rele m nan moman sa a. Wi, fè m pa ka gade chif yo vreman. Wi, se sou telefòn nan m ap eseye gade pou m te kapab wè dènye chif ki gen rapò a depatman Sidès lan, men rapidman, komin Jakmèl ki li menm genyen 31 ka, Lavale Jakmèl gen 6, Kot-de-Fè 4, Tyòt gen 3 ka, Marigo gen 2, Bèlans gen 2, e Benè genyen yon ka. Lòt chif, plis pase 10 pousan moun nan popilasyon ap viv ak yon andikap kèlkonk, selon OMS. Yon kout je kwè li la sou sitiyasyon andikape yo nan kovid 19 lan, kote pa genyen vrèman pwogram ki vize kategori sa. Anpil nan moun sa yo oblije soti chak jou pou al chèche pen kotidyen an nan lari, alòske gouvènman kontinye mande.